Adan sa. Adasa. Adasa. DS. Adasa. Oh, kote misye ye? Kote misye fè la a? Oh, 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 enben, ah, e konsa l ye la a? Enben, misye se yon ti malfektè misye ye tou? Apa m pa wè kote l fè? Enben, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, tande. Pa gen pwoblèm, gason. Enben, mesye, enben, oke. Jodi a e jou pa w. Enben, bon, e pa tout k ap pou ou, non. E pa tout jou yo k ap pou ou. Gad yon tenten. Mèt Bawon! Ou te ban m randevou 3 jou pou m tounen kote w pou te fè m jwenn neve m nan. Enben, kondisyon se kondisyon. M retounen sou 3 jou a pou w ka fè m jwenn neve m nan ankò. Dakò. Jan w sot di a, kondisyon se kondisyon. M pral chèche ti nèg la ba ou. Bobby! Tonton! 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 Gason m ap di w sa, se sèl ou menm ki te ka fè m fè sa w wè m fè la. Paske nou pa janm vin nan bitasyon nou. Depi lè manman w, papa w mouri, nou pa janm vin nan bitasyon nou. Sitou pou Jenika. Menm yon gout dlo l pa janm lage atè. M swete w ta pale avè l pou l pa refè erè sa a ankò. Oke bawon. N ap aranje tout bagay. Mezanmi konpè, sa w regle nan peyi a? Ah ou konnen nèg poze. M ap di w sa tou. Nou menm Ayisyen, se lè nou bezwen nou chèche. Depi lè m te ede w toupizi ti dam nan ki t ap ba w pwoblèm lan, depi lè w pa janm tcheke m ankò. Kounye a la m gentan koumanse bezwen bezwen m ki pou w tcheke m lan. Monchè konpè, se pa konsa l ye. Mwen menm se granmoun ki non 1, m pa gen tan e nou pa rete pre, se sa k fè w pa ka wè m. Pa gen bagay la kòman yo rele selilè e bagay, nou pa ka pale. Sa vle di se kout pye a pou m fè kote w la, nèg pa gen tan. Lè w pa anba raje, ou nan badji. Lè w pa nan badji, ou gen lòt bagay w ap regle. Sa vin pèmèt ou pa ka wè. Men se pa paske se bezwen, se lè m bezwen w non. Non, pa fè sa. Mwen menm se granmoun ki non, m pa dakò pou lè w di sa. Ah, vwala. Ebyen. Tande, men sa w regle konpè? Ba, ou konnen, vye jaden yo la k ap kaye senti mwen. Ou konnen ti non an la, m te voye mouche lavil. Mouche ki te konn ap ede m nan jaden yo. M voye mouche lavil, l ap fè dezòd bò isi a. Pale m sa. Ki fè, tout jounen la kò m kraze. M wè w fè pwogrè wi, m wè w fè pwogrè. M wè ti vyann pouse sou ou, tout se sa. Bon, ou konnen de bwa ap travay. Nèg ap byen mennen. Ba, ou konnen de bwa ap travay. E mwen w lage nan, ou lage m pou kont mwen. Non konpè, m pa lage w, m pa lage w. Ou konnen. Wè, wè, ban m di w yon bagay konpè, wè, ou di yon bagay la a. M pa gen pwoblèm avè l non, men se pa mwen sèlman k ka tcheke w tou non. Sa vle di menm si w tande se anperè avèk anperè nou ye, menm jan m ka fè yon kout pye kote w la, w ka fè yon kout pat kote m nan tou. Se konsa l ye wi. Bon, ebyen, pa gen pwoblèm. Men kòm ou di m sa la, ou konnen m pa gen tan. Bon, m ap fè sakrifis la kanmenm. Ebyen, se konsa l ye wi. Lè m pa wè w, fò m tcheke w. Pale m sa. Ou te konnen? Ou te konnen fò w tcheke m tou, se ta di se chèche w t ap chèche mwen. Enben konpè, se pa pou sa m vin la. M vin la pou yon bi byen detèmine. Menm jan w te gentan kouri di konsa, se paske m bezwen w nan, se pa poutèt sa sèlman non. Men, m bezwen w tou. Bezwen an tou antre ladann. Ou konprann mwen? Li tou antre ladann. Bezwen w. Èske nou ka pale la? Bon, ou mèt pale. Ou mèt pale. Enben konpè w annafè. Non, se pa annafè. Ou konnen. Lakay ou ye la. Mwen m swa lakay mwen, swa lakay mwen, kèlkeswa kote m resevwa w, m ap ouvè djòl mwen byen laj pou m pale wi. Non, ou konnen mwen nan zòn nan la, m pa deside fè krim. Pandan n ap pale a la, sa w ap pale a la, mi si l on ti jan bagay. Mi si yon zagribay wè la, li vin tande pawòl la, l al pote l ale, tonnè boule m ta fout manje l. Mwen m pa deside fè krim nan moman la. Tèt chaje, tèt chaje konpè, tèt chaje. Enben, monchè, konpè, m gon pwoblèm la. Pwoblèm nan ki sa l ye? M gon espri nan bitasyon mwen, gon espri blan. Monchè, e m gon ti nyès mwen, nan pale m ap pale avèk li, li di m konsa, li reve, li wè se espri a k ap pale avèk li, k ap ofri l bagay. M etone. Hum! Kounye a la mwen menm, kòm granmoun, e fò m di w sa m jalou, m jalou paske mwen menm kòm ansyen moun k ap bay espri sèvis, k ap fè tout bagay pou lwa, ebyen kounye a la pou s on timoun ki poko menm konn sa pou l fè avèk li, bon li wè li pa menm konn sa l ye, se mwen l vin mande, sa vle di li pa konn kisa pou l fè avè l. Enben kounye a la, mwen m tonbe fout jalou. M al jwenn, m ale, m ale, m ale, m rele lwa m. Non sa se pa jalou. M rele gwo wòch, m rele gwo wòch, enben m pale avèk li. O o! Ou pa mande m kont. Li di m wi, m pa ka fè anyen pou sa, paske ti pitit la se li menm ki reklame l, m pa gen anyen m ka fè pou sa. Men men m moutre l klèman, m di l a, m pa kontan. Bonswa manmi Jessica. Bonswa manmi, kòman w ye cheri? Pa pi mal non, ou menm? M la wi bèl poze. W ap fè yon ti mache? Mwen menm pral dèyè devan la wi. Ah ok. Manmi Jessica, kòman sa te fini konsènan 2 bay DS lan? Tankou kisa? M pa raple m non. Bay m te pale ansanm avèk ou t ap kite zòn nan. Oh! E sa pa t fini mal non, okontrè DS di m li p ap fè sa vre, li di m li pa pral ankò, malgre m te pale avè l, M te jwenn li, m p ap di l kiyès ki te di m non, men m te pale avè l, m te mete m nan pozisyon ke pou l te konprann mwen. Li di m li pa pral ankò. Ah, antouka m byen kontan. E si sitou, sèl ou menm sèlman DS genyen pou l t ap kite zòn nan. Mezanmi non wi. Ki kote l t ap lage w? Lè m pran nouvèl sa, m tèlman sezi lè w di m bagay sa, Laurie. Se kòmsi se pi move moman m t ap pase nan lavi m wi. Men gras a Dye m pale avè l, li di m E pa vre, m byen kontan. Ok. Antouka manmi Jessica, fò w pale ansanm avèk DS tou wi. Fò w pale ansanm avèk DS, fò w voye zye sou li, fò w pa lage l nan bouk la konsa. Dayè m kapab di w tou se yon sèl pitit gason w genyen. Fò w voye je sou li. Paske konsènan de Li ma fèt premye avèk Adasa pa bon menm non. E ou konnen Adasa gon tonton l la. Mesye m kapab di w nèg sa pa bon moun menm non. Mezanmi pitit mwen tout sa m fè tout sa m di DS pa vle tande. Tout sa m fè m kriye nan pye DS m di DS èske l vle relasyon nan ke mwen menm men an verite DS pa dakò pou l kite relasyon Adasa. M kite l a volonte l sa m ka fè. M pa ka touye tèt mwen. Ou pa ka DS ki konnen. Manmi Jessica ou pa ka kite l a volonte l. Deja DS se timoun li ye se ou menm ki granmoun. M panse ke fòk ou pale ansanm avèk DS. Laurie, DS timoun se vre, men nan laj DS ye kounya la, m pa ka kale DS. M pa ka fòse l. DS konn byen, l konn mal. M gentan fè chemen an deja. Kounya si l chwazi pran desizyon l, ke l fè sa l vle. Bon mwen menm m kapab di w, Kòm ou pa konnen, m toujou pale ansanm avèk li, koz m rekonèt li. M pale ansanm avèk li. E si m di Deyès kote l foure kò l lan pa bon pou li. M pap tande w. Mwen bagay sa m pa konn sa pou m di ankò. M pran jouman, APP joure m, men domaj li pa vle tande m non, pa vle. Epi l sipoze tande w wi, se ou menm ki manman l. Paske APP pa yon bon moun. Wi, depi w wè nèg lan, kòmsi fason l abiye gentan di w malfèktè, kisa l ye? Kounya nèg sa imajine w byen, si w fimen l sèlman, kisa w pè di l? Jèn yo kounya, Laurie, se yon jèn timoun ou ye. Depi w tande yo nan yon relasyon, yo pran yon liy, ou menm ki granmoun nan, ou mèt te di yo nenpòt bagay yo pap tande w. Se lè yo echwe, se lè yo fin echwe a, se lè sa a atò yo pral di wi paran yo te konn pale yo. Men lè sa a, m pa swete l twò ta pou li. Dakò, mwen m panse ke m ap pale ansanm avèk li, fò pale avèk li. Enben oke cheri, m kontan wè w wi. Mwen menm tou manmi. Dakò. Dakò manmi. M ap bay tout sèvis sa yo epi jounen jodi a pou m pa ka jwenn sa a, si gon ti moso pen, se mwen pou l jwenn. Vwala! Sa se pa jalou konpè! Sa k fè m di w sa se pa jalou? Imajine w, se ou k konn tout kòman pou fè pou bay lwa yo manje. Ti nèg ya, sa konnen nan lwa. Mezanmi, sa fè yo di w espri. Espri moun ki bezwen yo, yo p ap chèche moun sa. Ou konnen? Enben, mwen menm, mwen menm ki fè kout pye kote w la la a, m vin jwenn ou. Se paske m konnen kisa w ye. M konnen w gen ponyèt, m konn sa w ka fè. Pase, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay, se pa ou menm sèlman non m genyen kòm zanmi ki nan menm metye avèk mwen non. M chaje, men lè m fè yon kalkil, epi m mete tout moun nan panye a, epi m gade m wè se ou k moute. Epi m vin kote w pou w ban mwen yon solisyon avèk sa. Kisa w ka fè pou mwen? Bon, ebyen konpè, ou gentan konnen, depi w tcheke m lan, ou pap pa jwenn sèvis ou bezwen. Pale m sa, m konnen. Bon. Mwen menm m ta pral lòt kote. Mwen m pral kote m pap fè gòl. Eh! Mwen menm yo di w wi. Bon, ebyen lavi a, si w pa chèche w pa jwenn, pa gen moun k ap pot ba ou. Klè sou sa. Nan lavi, granparan yo toujou di m, lavi ap ba w pòt pou frape. Se sa, se sa. Men li pap janm lonje ba ou. Se ou menm k ap chèche. Depi w frape w ap jwenn. Bon konpè, pa gen pwoblèm, kòm ou vin kote m lan la, fò m ba w bagay pou regle bagay yo. Pase yo di konsa, on sèl je pa je. Se konsa bagay la ye. On sèl je pa je, mwen menm si w tande m se gwo anperè, m se gwo sesi a, gen bagay m gen dwa pa, m gen dwa pa ka fè, fò m admèt sa. E se sa k fè anpil nan ougan pa ka evolye wi. E se sa k fè anpil nan ougan pa ka evolye paske yo toujou konprann se yo mèt la, yo mèt latè. Se yo k ka fè, fè e defè. Men manti, bon bagay se yon kay, se kay yon kamarad ou pwale. Vwala. Ti pitit la inosan. Sa li ka konn nan afè lwa? Konnen depi m vin la a, pa gen kou manke menm. E menm jan nou travay. E menm. Bon konpè, sa m t ap fè a m gentan fin fè l. Ou wè mouchwa sa? M ba ou l. M pa ba ou l pou al fè kou rate. Ou fè kou rate sa se nan ou menm. Men sa w ap fè. Vrèman sa w ap fè mwen an konpè, se fon fason. Ti dam lan, fè l mare tèt li avè mouchwa. Depi w fè l mare tèt li a mouchwa, espri a pran. Tout sèvis ou konnen espri a ta pral bay ti dam lan, se ou menm. Sa vle di, m pa bezwen fè anyen. Depi m rive, fon jan fè l mare tèt li avè l. Men lè l fin mare tèt li, pran, repran mouchwa wi. Oubyen fè l kite l, kite l pou li. Mare tèt li. Depi l mare tèt li, se fini. Espri a ap vin jwenn ou, mouchwa ap tou vin jwenn ou tou. Pale m sa. Bon, koumen sa ye? Enben konpè, m pa ka di w mèsi. M ap tounen kote w. Ou tande sa m di w? M ap tounen kote w. Ok. Pa gen pwoblèm. An pasan DS, kòman sa te fini menm? Konsènan de relasyon w ansanm avèk Adasa a? Monchè Pikot, pou m byen di w, m kòmanse repanse sou bagay yo, frè. Ou kòmanse repanse, repanse. Men lè w pale de repanse, nan ki sans menm? Pa di m w ap kite Adasa non? Non monchè, ki afè kite Adasa w ap di la? Kite Adasa menn, ou fou menn. Lè m di w m kòmanse repanse sou bagay yo menn. E mwen te chèche rejwenn avèk Adasa. Ou chèche rejwenn li? Ya, m te pale avèk li, kote ke li te konprann mwen e m te konprann li tou. Paske ou konnen, desizyon m te pran an nan moman an, ou konnen m te sou moman chòk menn. Sa vle di, moral mwen pa t vrèman oke nan moman an, paske nan moman m te di l sa, paske m te wè se sa ki priyorite m, kite zòn nan avèk li, e nou antann nou sou sa, epi li konprann mwen, epi Paske m konprann li tou, menn. Ou konprann? Se sa. Sa vle di ke relasyon an kontinye. Bon. Se pa sa? Ah, monchè, Piko, sa m bezwen di w ankò, menn? Mwen si m pa bezwen di w anyen ankò, monchè. Depi w wè m di w sa, menn, depi w wè m di w m repanse sou bagay yo. Bagay jere, frè m. Men tonton an pa ba w pwoblèm ankò, non. Monchè, pou afè tonton an, menn, sa, se yon lòt bagay, menn. E sa k fè m pa eseye kòmsi twò panse kòmsi avèk tonton an, paske m p ap ba w manti, Adasa renmen m anpil. Ou konprann? Paske si m t ap koute kòmsi bouch tonton l, m pa kache di w, relasyon sa a, m t ap gentan ba l vag deja menm. Èske kòmsi pafwa ou pa konn panse ansanm avèk vi w? Kòmsi vi w an menas? Otomatikman ou renmen ansanm avèk yon jèn fi epi moun kòmsi ki swadizan di k ap kòmsi ede l lan kote l abite an, moun ki sou tèt li an, li kanpe, li opine, li di konsa li pa dakò pou moun nan. M panse pafwa lè w poukò w gon refleksyon w ka fè. Èske pafwa kòmsi may ou pa konn di w konsa ke e pa plas ou, kòmsi èske w pa konn anvi bay vag? Hey! Anmwe, anmwe, gadon kaka. E pa vre, nan dòmi m ye. Sa m wè a la, se sa? En en. Woy, Badji, Badji touswit. Oh, non, non. M pa ka gade bagay konsa ke. Oh! Mechan wi. Hum. APP, jwèt la gate, jwèt la make san. Gadon kaka. Badji. Paske mwen menm e blòdè m ye tou, m konn nan enpas sa yo. Pafwa lè m jwenn bagay sa yo m konn chita, pafwa m konn anvi bay vag. Men èske pafwa w konn santi w anvi bay vag, w anvi kraze sa? Èske sa pa konn pase nan vi tou? Monchè, mwen rejwenn ou nan sa w di an wi. Mwen toujou ap fè tout kalkil sa yo. Men, lè m vin ap imajine pou valè sakrifis. Ou pa sou bay vag. Kòmsi ou ma ou pa janm sou bay vag. Non, tande m pi kout. Lè m vin ap imajine pou valè sakrifis. Mwen tande w, kòmsi, èske may ou pa janm sou bay vag? Kòmsi, yon ti anvi bay vag pa janm vin nan tèt ou, kòmsi, èske pafwa ou pa konn rete, pafwa lè paran konn ap bay pwoblèm konsa papa, lè w bezwen ti mennaj ou pou pale avè l, toujou gen ti kontrayete, toujou gen ti enkonvenyan ou pa ka pale, pafwa ou konn enève menn. Baz, banm di w, kite Adasa menn. Se pa yon bagay kòmsi ki ko nan plan m ditou non menn. Non, m pa di w kite l non. Men sa w di yo, m toujou ap panse avèk yo menn. M jis di w yon bagay kòmsi m ap pale avè w nan yon fason pou m konn kòman sa ye. A se patnè m ou ye, ou konprann? Non, m konnen patnè m ou ye. Ou konnen gen bagay tou, m pa ka kache w. E pa m di w mwen jere tout bagay, ou konprann? Tout bagay jere kounye a, m panse ke. M konnen tout bagay jere. Kòmsi m ap pale w kòmsi bagay pa w lè w pou kò w menm. M pa pale w de, m pa pale w de relasyon an swa, m ap pale w lè w pou kò w menm. Èske w pa konn anvi pran yon ti anvi bay vag? Ou konprann? Vi avèk tout sa k ap fèt yo la. Monchè Picot, m panse n ap gentan pale sou sa e m gon bagay m pral jere la ki enpòtan. Ou konprann? N ap gentan pale frè m. Ebyen, pa gen pwoblèm non baz. Dakò brother pa m. Yo, m kontan wè w wi menn. Mwen menm tou frè m. Oh, kèt. M pa konprann. Ki derespektan sa k fèt la? Oh, gad on koze. Gad on koze mesye. Bon, pa gen pwoblèm. M ap tounen wi. M ap tounen ankò. M pral fin regle bagay sa. M ap tounen. Bonswa madam Jessica. Bonswa demwazèl. E m te byen bezwen w wi. E ou menm ki renmen avèk DS la? Sa m vini la pou m di w, e m santi relasyon mwen avèk DS la, li gen anpil menas ladan l. Se rezon sa ki fè m santi li nesesè pou m kwaze ansanm avèk ou, pou m sipliye w, si ou menm avèk DS, si nou te ka fè yon ti kanpe relasyon sa nou ye a. Men manmi, relasyon mwen avèk DS se pa yon fake lanmou, se yon bon lanmou. M pa wè kòman nou pral fè kòmsi pou m kanpe sou li, pou l kanpe sou mwen tou. Se yon bon lanmou nou genyen. Nou pa oblije ap fè sa ou vle avèk sa tonton m vle. N ap viv pou tèt nou. Èske ou santi li nòmal pou tonton w ap menase DS, l ap di l ap touye l tou sa? Èske ou santi l ap bon m gon sèl grenn pitit gason pou m pèdi l akoz yon relasyon? Manmi, sa se sa tonton m di, se pa sa m di, se pa sa m vle. Tonton m ka toujou pale nan bouch li, men pa bliye se tonton m, se pa manman m. E menm ke se ta manman m, m pa kwè presyon sa l bay la, li ka fè l vrèman. Men ou konn kiyès ki tonton w? Ou konnen apepe ki tonton w nan, li pa manje anyen frèt, se manje cho l manje li menm. M konnen, men tout sa se pale tonton m ap pale, se pa yon bagay l ap fè vrèman. Sa ka rive tonton m, m pa konnen, m pa konn kiyès tonton m vle pou mwen reyèl, men m vle DS mwen menm. Ban m di w byen baby, tonton w vle moun ki gen mwayen pou ou, li vle moun ki depase, li twouve DS twò raz pou ou. E sa k fè li jwenn mwen, li derespekte m, li di m anpil vye koze. E l menm di m si m pa fè ti kochon m nan rete, ti bèt mwen an rete, li menm l ap fè l rete. Men, m pa kwè mwen menm antanke manman, m pase anpil mizè ansanm avèk timoun mwen yo, byenke malerezman m pèdi yonn, men m rete DS. Men kounyè a, m santi relasyon sa a, DS antre kò l avèk ou a. M chèche jwenn ou cheri, m pale avèk DS deja li pa tande m. Men m panse ou se yon bèl tifi, ou se yon bèl timoun, m pa kwè ou t ap santi w alèz, menm ke ou pa t avè DS ankò pou w ta wè l mouri. Non! Tout bon? Tout bon frè m nan! Abi, vire mwen! Vire! Vire Abi! Woy, genlè nan rèv m ye. Eh, m pa kwè, genlè nan rèv m ye. Richard frè m nan tout bon? M te di w w ap wè. Oh, mèsi Bondye, mèsi Bondye. Richard, ou te pwomèt mwen nou fè l vre? Fè l. Kote Abi te ye, Richard? Abi, ki kote w te ye pitit mwen? Abi ka eksplike w tout. Abi, pale m non Abi. Depi jou m pa wè w la Abi, m pa byen viv menm non. Menm manje m pa ka manje non. Antouka, Jenika, m konprann, m konprann kè w kontan. M kontan kontan. Men gon bagay fò m di w. Oh, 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 oh. Fòk ou pa bliye ke nou menm nou soti nan lakou granmoun. E si nou soti nan lakou granmoun, gon seri de bagay, e pa mwen ki pou ap di nou. Nou sipoze tou konnen yo. Sa son mirak, Richard. Afè pou w ap leve, m pa gen pwoblèm ou ka tou pran pye mòn. Men fòk ou konsilte lakay ou avan. Enben frè m nan, ou konnen m pa t konn anyen. Kounye a la ou di m sa. Kounye a m ap ranje pye m. Byen kontan. Fòk nou jete ti dlo atè pou lwa yo. Konprann menm kafe tou fò fè pou lage ti kafe atè pou zansèt yo. Sa reprezante. Pou gwo bagay sa yo la, lwa yo fè pou mwen la pou m pa ta remèsye yo wi Richard. M t ap engra anpil wi. Antouka, m byen kontan. M byen kontan. E mwen menm, rezilta a, se sa, se sa ki te primòdyal pou mwen. Richard, m kwè nan ou lè w di w ap fè yon bagay. Depi w di w ap fè yon bagay, ou pran sa a kè, ou fè l tout bon vre, Richard. Men on sèl bagay. Si e pa ou menm, Richard, m pa t ap twouve Roby non. Wi, kote m sot foure men pran misye a la, se pa yon bagay k ap fini kounye a la. Se yon bagay k ap gen dèyè l. Ou pa konprann? Se yon bagay k ap gen pouswit dèyè. Sa vle di y ap pran Roby ankò? Non, yo p ap pran l ankò. Se yon bagay k ap gen pouswit dèyè. Paske moun nan ki te fè, ki te pran Roby, li te mete l kote l te mete l la, se yon moun ki konnen. Ou pa konprann? E moun sa a la pou l vin jwenn Roby, li vin rantre nan nòmal li kounye a la, li pral chèche yon lòt fason pou l wè kisa l ka fè, si l ka mete Roby atè, mete Roby atè. Ou pa konprann? Sa vle di, men konba sa l pa pou ou. Se konba bitasyon an li. Se pa mwen ki t al foure men pran, men se bitasyon ki foure men pran. Ou pa konprann? Sa vle di, ou menm nan sans sa a, fòk ou pa lage bitasyon an, toujou limen limyè, fè demann. Jete dlo. Sa li enpòtan. Pa gen pwoblèm, Richard. M ap fè tout bagay sa. Ok, m swete tout bagay bon. Mèsi anpil wi, Richard. M pa gen mo pou m remèsye w non. Pa gen pwoblèm, cheri. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok, frè m nan. Papi, depi lòt jou kay la m manke w pitit mwen, ann ale tande. Ann ale rapid rapid. M pa vle sa, manmi, m pa vle l. Men tout sa tonton m ap di yo, se pawòl li tonton m ap fè. DS se moun pa m nan, e se si mwen menm tou m se moun pa DS. M pa kwè sa tonton m ap di ka enpeche lanmou m avèk DS grandi non, manmi. Sa vle di pito DS mouri pou relasyon an. M pa di sa l pap mouri manmi, l pap mouri, ou pa bezwen mete sa nan tèt ou, tonton m se pale tonton m ap pale. M renmen DS. Ou wè tonton w, men ou pa konn kisa tonton w fè deja. Tonton w pa moun ki manje anyen frèt, m di w sa deja. M pa vle demen si Dye ve pou m pèdi ou menm pou pèdi. Mye vo nou kanpe sa. Manmi Jessica, pa di m derespekte w non, men sa w ap mande pou m fè a, li reyèlman enposib. Li enposib. Se Gad on bagay m t ap chèche anlè men kounye a m jwenn li atè. Kote konpè a Pepe sòti la pou l vin ban m zen sa a? Pou l vin ban m sa m te bezwen an la mesye? Depi l pale m de espri blan sa, li pa lòt se Clémesine rèn dèzo. Wi. Sa vle di espri sa li menm, li poto valè richès. M gon, m gen tout espri nan ba di m nan la. Se li menm sèlman m te bezwen, m pa t janm ka jwenn li. Humm, konnen, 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 konnen konpè a Pepe pa konnen sa m fè nan mouchwa. Mwen menm, on lwa m t ap chèche a anlè, kounye a m jwenn li atè, kounye a la pou m te kite l ale. Kounye a konpè a Pepe la panse se tout bon regleman m ba li pou l al pran, pou l al pran espri sa a. E vre lele, chipè se lavi k ap dòmi wi. Enhen, kounye a la, men sa m fè kounye a la. Depi misye fin fè ti dam lan mare tèt li avè mouchwa, espri sa m deja gen nan badji a. Se atò m pral gen kòb. Men misye gentan wè gon chanjman k fèt nan mwen. Se kounye a pral gen chanjman. Se kounye a tipè pral tipè. Wè la, plan m gen la, fòk mwen grande nan zòn nan. Tonnè boule m. Ebyen, pa gen pwoblèm. M ap tann rezilta. Ada, rezon k fè m vin la, se pou m mande w eskiz pou tout sa k te pase a. E m panse ke m se bon zanmi w. Ou menm tou ou se bon zanmi m. M panse ke yon vrè zanmi, m sipoze la pou ou nan bon e move. Èske w konprann sa m di w la? Sa vle di m sipoze la pou ou nan tout tan. Tout tan sa bon, sa pa bon, m sipoze la ansanm avèk ou. Sa vle di, fason m te pale ansanm avèk ou a, m pa dwe pale konsa ansanm avèk ou. Paske se le moman sa m kapab di moman sa ou strese, se moman m ta sipoze pale ansanm avèk ou pi byen, èske w konprann? Sa vle di se pa le moman pou m te fè w plis fache. M swete w padone m pou sa, sa p ap repwodui ankò. Se avèk tout kè m m padone w. Deja ou se besti m, ou se sè m, m pa kwè ti bagay sa te ka mete nou nan yon dezi. Wi. Ok chérie. Dèn talè a, se pa dènyèman non, talè a m kwaze avèk manman Deyès ki kanpe m, kòmsi ou konnen se manman mennaj mwen, se dwa m pou m kanpe pou m salye l. M kanpe m salye l, li salye m tou. Aprè sa, sa w konnen l mande pou m fè pou li? Li di m pou m kite Deyès paske tonton m ap bay yon seri de presyon, li p ap bon, li p ap dakò pèdi Deyès. Mwen menm tou, si DS gen yon pwoblèm, m ap pèdi DS tou. Li mande pou m kite l. Men, sa l di m nan, se vre l fè m mal e se si m konnen tonton m konn ap bay DS presyon. Men m pa kwè ti presyon tonton m ka enpeche mwen avèk DS avanse. Deja DS se moun pa m, m se moun DS. Ti sa tonton m ap fè yo, ti simagri tonton m ap fè yo, se presyon l ap bay DS. M pa kwè sa yo ka enpeche lanmou mwen menm avèk DS grandi. Avèk anpil eskiz, m te kanpe t ap tande manmi, aprè sa, m vrèman dezole pou li, m vire kite l, paske sa l ap di m yo m pa ka tande yo. Enben ok, so m p ap tèlman rete nou Ada, koz m pa santi m byen. M panse ke m ap vini, nou ka wè talè. Men m poko fin pale avè w non, Laurie. M ap vin pale, m pa santi m byen menm menm. N ap pale talè tande cheri. Sa w genyen? M pa ok, m pa ok, n ap pale talè. M poko menm fin pale avèk tifi a, tifi a gentan vire. Sa k ap dwe pase, sa k dwe pase Laurie konsa? Tonton. Se vre kò w tou. M tande, m tande w ap pale pou kont ou, sa w genyen? M pa gen anyen non, tonton. Ou pa gen anyen? Non, Lori ki te la, l ale. Nou nan kont? Nou pa nan kont. Si nou te nan kont, ou t ap konnen. Ok, ok, ok. A, monchè, e, pitit fi m, m te deyò. M te deyò parapò avèk e, rèv la w t ap esplike m ou te fè a. M di m pa ka konprann, paske lè w ap esplike m li an, mwen menm m pa t konprann tou. On sèl, nan mòd moun yo, on sèl je pa, pa je. Enben, m met pye m deyò, m al chèche konnen ki, ki jan w fè fè rèv sa a. Hum! Enben, lè m rive, amatè a di m konsa, se pa yon bon rèv. Se pa yon bon rèv, se yon vye espri. Se yon espri ki sòti, kòmsi ki vini pou l fè w mal. E si nou kite l antre sou ou, n ap pèdi. Tonton, espri m konn wè a se yon vye espri. Vye espri. M pa kwè sa tonton, paske l di m konsa e depi nan vant l ap pwoteje m, depi nan vant li te renmen m. Si l te rayi m tonton, depi nan vant tou l te gen dwa fè m mal wi. M pa kwè tonton, l pa vye espri. Ada, se timoun ou ye, gen bagay ou pa konprann, ban m esplike w. Se menm jan an, si n ta konsidere espri a kòm on moun, ann pran egzanp, ann pran egzanp nou de a la, mwen menm la a, m gen dwa bezwen, bezwen fè on bagay la a, epi m pran egzanp, m di a, se depi tou piti, e, e, m apresye w, bagay, jis pou m antre sou ou, se sa, ou pa janm konnen non. Tonton, m pa kwè, m pa kwè. Li te, li te gen dwa fè m mal nenpòt jan, paske tonton se yon espri li ye, mwen menm, pòdyab mwen, se nan dòmi m konn wè l. Si l t ap fè m yon bagay, li t ap gentan fè m li, e pa kounya la l ta fè m li tonton. Ada, sa w pa konnen pi gran pase w. Antouka, ban m di w, m sot kote amatè a, li ban mwen yon mouchwa. Men, li ban m mouchwa sa a, li di m pou m ba ou l, pou m mare tèt ou avèk li, epi ou p ap janm wè bagay konsa ankò. Menm si l ta vini pou l fè w mal, li pa ka fè w mal. Tonton, l pa vin pou l fè m mal, tonton. Ou pa oblije al dèyè mouchwa non. Ou menm tou, ou ensiste anpil, wi. Kot sa m te gentan eksplike w la tou, ou te gentan al chèche konnen, men ou konn sa l ye. Non, enben, si m te konnen, si m te konnen Ada, m pa ta pral chèche konnen. Epi, Ada, fò w tande, wi. Lò, mwen menm wi ki nan laj sa a, wè gen bagay m pa konprann, m al chèche konprann. M pa bezwen di w pou ou menm ki timoun. Ou mèt pran mouchwa, pase tonton w pa ka, pa ka, pa ka vle mal pou ou. Se sa pou w konnen wi, tonton w pa ka vle mal pou ou, e ou pa, ou pa ko konn anyen nan espri. Depi w wè amatè a di m sa, e amatè a esplike m bagay la, se kòmsi l te la. Tankou l te la, jan l esplike m bagay la. M oblije kwè nan li. Tonton pa kwè. Anpil fwa yo konn di w bagay la se verite poutan l pa verite tonton. Ou pa oblije al dèyè mouchwa pou mwen. Son bagay nan dòmi m konn wè l kounya ou bezwen fè bagay la pase pou reyalite nan je klè. Enben nan dòmi ou konn wè l la, ou pa konn kisa l ka vin fè w non Ada. Mwen menm se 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 paske m renmen w wi. Se paske m renmen w m pa ka rayi w non Ada. Ou konn sa wi. Pran mouchwa cheri, pran mouchwa a, mare tèt ou avèk li epi pou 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 sispann fè vye rèv sa yo. Paske e e amatè a di m li pa bon rèv. E mwen menm m te gentan santi sa. Pran mouchwa pitit, pran mouchwa tande. Paske tonton w pa ka rayi w. Se sèl sa pou w konnen. M pa ka rayi w. Se pa m ou ye. Pa ka, pa pran mouchwa a dekourajman Ada. Pa pran nan dekourajman. Pran nan tout kè w. Epi pou mare tèt ou, pou, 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 pou vye bagay sa pa vin anmède w ankò. Paske son, yo, yo fè m konnen son espri ki, ki, ki vrèman danje. Depi l wè l ba ou la, l ka menm fè w ap rann san. Gade, Ada, mwen menm m pa ka rayi w. Pran mouchwa a. Mare tèt ou. Mare. DS, M ta renmen pou w di m jodi a kisa m fè w antanke manman w. M prè pou m met ajenou nan pye w. Si se yon bagay mal m fè w DS, m ap mande w padon wi cheri m nan. M ap mande w padon wi, m pa konn kisa m fè w non DS. Pale manman, sa w ap di konsa manman? Kisa m fè w DS, kisa m fè? M pa fè w anyen nan kay la, men m ka fè yon bagay m pa konnen. Si son bagay m fè w pitit mwen, ou mèt di m. Ou mèt pale avè m DS, ou mèt di m si son bagay m fè w. Ah manman, ou rann mwen mal alèz wi, m vin la toudenkou m wè w ap kriye. Ban m met ajenou nan pye w DS. Tanpri, pa fè sa non DS. Men manman, m pa konn sa w gen. M di w pale avè m manman. Se pa m aprann ou genyen pou kite zòn nan pou w pati al viv lòt kote avèk Adasa. Talè manman, kote w jwenn a pawòl sa yo manman? DS, m ap met ajenou nan pye w pou m mande w padon wi. M pa fè w anyen non DS, poukisa w ap fè m sa? Lè w ale kite m nan DS, ak kiyès m ap rete? Lè m mouri oubyen lè m malad, kiyès k ap pran swen m? N ap kite m pou chen manje m? Poukisa w ap fè sa DS? M pa fè w anyen, sèl ou m genyen. Epi ou konnen, depi aprè lanmò Wisly, si e pa t ou m te gentan fini deja DS. E ou k fè m ap viv toujou wi. Poukisa w prale kite m nan DS? Kisa m fè w DS? M pa fè w anyen non DS. Manman, pa kriye man. Padone m man. M ap met ajenou nan pye w DS pou m mande w padon. Ou gen tout rezon. Manman, pa kriye manman cheri, ou gen tout rezon. Se vre m te pran desizyon sa, men nan moman m te pran desizyon sa, m te vrèman sou chòk man. Ou gen tout rezon, padone m manman. M panse ke ou p ap tande yon bagay konsa ankò. Sa p ap repwodui ankò manman. DS, m ap met ajenou. Non manman, poukisa ajenou manman? Pa fè sa manman. Si w ale avèk Adasa, ki kote w ap lage m DS? Non manman, ou pa bezwen di bagay konsa, ou pa bezwen repete bagay sa yo manman. Sèl ou m genyen DS, sèl ou m genyen, m pa gen pèsòn ankò non. Tanpri pitit mwen pa fè sa DS, pa fè sa. Oh mesye, men moun bò isit la sanwont mesye. Se kòmsi se pou yo m ap travay. Men, gade. Èske w wè li? M gen yon papay la, m gentan ap fè bidjè sou li, m di ti papay sa pou m voye vann. Men kounye a la m vini m pa wè l. Hein? Èske w, èske w, men, mesye o, bon gade wè, wè, men, men m pa wè, men m pa wè bannann nan la. Men ni wi. Epi talè w tande, kite w kenbe youn la, oubyen, oubyen ou fout, ou ranje yon bagay nan jaden an la, fout yo gwo vant la, hum, malfektè w ye. Malfektè w ye. E mwen menm, non sa m renmen l wi. Mwen m pale nou nan bouk la, m renmen non sa. Vyèy pete je m renmen l. Paske, paske, paske nou rann lavi m enposib, m pa ka ap travay, epi nou menm pou n ap vale. Pa gen bagay konsa non. Ah! Hum, n ap nève m wi! N ap nève m wi! Hum. Men jou nou kite m kenbe nou tou, chak sa m kenbe, si m pa koupe tèt nou, mwen wè sa m ap fè nou an l ap twòp. L ap twòp wi! Oh! Gad on koze mesye! Bon isi w pa ka gen anyen, on ekip ti vòlè ap mache la a, hein, san regle anyen, w ap pèdi tan, w ap pèdi nwit pou w ze. Gad on koze mesye. Bon kit pito m sispann pale paske se aksyon mwen m renmen lè map fè aksyon wi m renmen lè map fè aksyon paske m konnen son pakèt sanwont nou ye bò isi a e mwen map di nou koze pou nou pa chape humm. Oh bòs la bebe Map swiv ou lontan kap pale m nan yon bouyay la ak kiyès ou nan zen la. Monchè m pa wè moun non m pa wè moun men Jaden sa m gen la a, pitit gason m nan, moun yo enpoze m gen yon bagay ladan l. Ou konprann mwen? M vini la a, m gen yon ti papay, m ap bere. Epi m vin la a pou m keyi papay la, pou m al vann li, pou m fè yon ti monnen, m vin la a m pa wè l. M gen bannann la ankò, m ap veye, bon, m vin la a m pa wè l. Hein? M pa wè l. Kounye a la, m oblije ap pale, e yo pa mal pou di w malfektè pa bò isit. Mesye, lòs 3 PP, men moun yo, moun yo derespektan. Pa gon jaden yo ap bere epi pou nou ap fè sa, sa ou fè la? E deja, e deja m gen rekòt m pèdi deja. Sa vle di m tou sou lè nè. Mèt la! M konnen m dezobeyi w, paske w te ban m randevou 3 jou. Men nan jan m wè bagay yo prale a la a, si m ret tann 3 jou, m ka fè lanmò lakay la. E sa k fè m tounen kote w. Men Richard, sa w gen w enpasyan konsa? Mwen te ba w randevou 3 jou. 3 jou a poko rive. Se pa fòt mwen. M wè Djenika rive nan yon limit la, se pou l fou nan men m. E mwen bagay sa m pa gen kè pou m gade l. M p ap kapab. Se sa k fè w te ban m randevou sou 3 jou. M wè si m ret tann 3 jou, m ka pèdi Djenika. Kòm mwen enpasyan, pa gen pwoblèm. M pral voye al chache l. Fèmen zye w e konsantre w. Ou konprann mwen kounya? Ou wè rezon ki fè m te di w tounen kote m aprè 3 jou a? Fò m met towo sa a nan kòd anvan. E m pap ba w manti pitit gason m. Depi yo te, depi yo kite m kenbe yo, m ap fout koupe tèt yo la wi. Men kòmsi kisa ou pran nan jaden an menm, ki pwoblèm ki gen egzakteman si m ka. M gen papa la yo pran l. M gen vye bannann nan yo pa vle kite l an repo. Hein, m plante pwa a menm bagay. Zaboka a te bon menm bagay la. Sa vle di m pa ka gen anyen anba yo. Mwen menm, se gwo po a m ye, m ap travay ba yo vale. Se konsa l ye. Men, men, men kòmsi m panse se yon pwoblèm ki te pi grav, si m te ka ede w, petèt si se yon bagay yo pran nan jaden an. E pa ti defisi non, lè w tande m di w papay la, se pa yon grenn non, se plizyè wi pikot. Eeyy! Lè w tande m di w bannann nan, se pa youn, se pa de non. Ou gade, bon, ou wè lajan bannann. Apa m ap soti la, ou wè kijan m soti? Men ni, sèl manchèt la. Enben, sa vle di, si yo te kite pou mwen, omwen, ou t ap wè m a youn nan men m. Se pa ti defisi. Lè m di w sa la, m atè plat, m a zewo. M a zewo konnen. Men konbyen kòb sa ka koute menm kòmsi pou rekipere sa w pèdi yo? Konbyen kòb sa ka koute? Non bon, sa vle di bagay la la si m te jwenn moun yo m te kenbe yo, m pa t gentan koupe tèt yo, bon chans ta pou yo m mennen yo anba biwo. Ou konprann sa la, pri ta pral fèt men kounye a la m pa wè yo. Men, m gen yon kòb papa m te ban mwen, yon 1000 dola ameriken. Gen epi bagay li te ban m fè pou li. M te ka ba w 400 dola ladan l. Èske l ap sifizan? L ap bon. Bay piti pa di gwo pwovèb ki di w konsa bay piti pa di piti. Ou konprann mwen? Men se anba lavil w ap oblije desann pou al chache l paske bò isi an la m pa wè gen kote pou chache l. Nou anba lavil. Oubyen pou pi senp, genlè m ap tou ale ansanm avèk ou. M ap m pral desann lavil, m pral pran yon bagay nan men papa m ankò m ka vin fè. M ap tou desann ansanm avèk ou. Anben sa w panse? M ka, W ap chanje, fò ta chanje li gentan fin ta. M ta kite li demen m t al bagay li. Oubyen pandan m desann m ap chanje l m ap pote l ba ou lakay la. Ameriken w di l ye? Ameriken l ye, m ap chanje. Fò l fon ti dòmi lakay la. Fò l fon ti dòmi. Se sevè a. Fò l fon ti dòmi. Tèt chaje. Enben fò m ta tou ba ou l la. Enben ann ale non. Ann ale. Nou pral pran li? Enben, talè, talè. Enben, ou konn sa w ap fè? Al tann mwen. W ap vini? M pral, m pral, m pral, m pral lage yon ti dlo la. M pral lage yon ti dlo la. Paske ou konnen kòb pa chita. Kounye a m ap vini. E ti dlo a m pral lage. Fò l dòmi. Tande? Ok. Gade, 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 gade ale ti nonm nan. Ti nonm byen pòtan. Hein? E timoun a chemiz. E pa vagabon, zèl mayo, bagay. Lòt la, lòt la gon ekip vye chemiz ou pa konn kote l jwenn. Men chemiz. Hein? Timoun sa a, li nan fanmi w, se bèl bagay. Hein? Gade, m ap plenyen la a, li di m 400 bal. Ban m la, ban m prese al lage dlo a, m ale papa. Pase m pa konn ki pwoblèm ki ka rive l pi devan. DS, M ap met ajenou nan pye w pou m mande w padon wi. M pa fè w anyen non DS, poukisa w ap fè m sa? Lè w ale kite m nan DS, ak kiyès m ap rete? Lè m mouri oubyen lè m malad? Kiyès k ap pran swen m? Poukisa w ap fè sa, DS? M pa fè w anyen, sèl ou m genyen. Epi ou konnen, depi aprè lanmò Wisly, si e pa t ou m te gentan fini deja, DS. E ou k fè m ap viv toujou wi. Poukisa w pral kite m nan, DS? Epitou cheri, èske w panse avèk manman w? Kòman l pral pran sa, kòmsi pou nou annik leve konsa pou nou ale? Kòman manmi pral pran sa? Baby, ou pa bezwen enkyete. Ou konprann? M panse priyorite nou nan moman an la, se kite zòn nan. Ou konprann? Paske li ap an favè m, l ap an favè w tou, babe. Ou konprann? Paske, non cheri, paske se vle m pa ta vle pèdi w. Men menm tou m pa vle pèdi w non cheri. E m poko wè sa k ka fè m pèdi w. M pa kwè ti anpèchman tonton m ka enpeche m viv avè w. Kyèt! Finalman la, bagay sa te gen rezon l vrèman. Paske nouvèl la pa pote manmi m byen ditou. Wi, sa pwouve m ke lanmou sa Adasa gen pou mwen an, li genyen l pou manmi m tou. Men talè, kesyon m ap poze tèt mwen, Kiyès ki di manmi m bagay sa menm? Kiyès ki di manmi m bagay kòmsi m tap kite zòn nan menm? Kòman w ye menm? Ah m la, m anfòm, m poze. M ap swiv bagay yo. M la, m anfòm, m poze. Kòman w fè w pale dousman konsa? Ebyen, sa m ka fè? Kounye a la menm pitit, ou oblije kite yon pwoblèm konsa ap trakase w? Hein? Ki pwoblèm? Ou oblije kite yon bagay konsa ap trakase w? Ki pwoblèm? Cheri ban m di w, tout pwoblèm nèt gen solisyon. M panse ke ou menm ki nan pwoblèm sa, ou ka retire tèt ou ladan l. De ki pwoblèm w ap pale? Jis kounya m pa. Ou byen konnen se depi kòmsi w ap pale de bagay sa ansanm avèk ou se DS. Finalman, Laurie, se vle w pa vle DS menm oubyen se relasyon pa m nan w pa vle? Oubyen se byen w bezwen pou mwen? Wouch, m pa konprann menm lè w di sa. Mwen menm ki pou di m pa konprann ou, paske m wè depi se DS, ou pale yon fason m pa ka konprann, kòmsi ou bezwen relasyon m nan kraze. M pa ka konprann poukisa e sa w vle. Poukisa w pa ban m konsèy pito pou m kontinye avèk li, epi aprè tonton m a dakò. Men èske w pale depi lè w avèk DS la se yon pwoblèm? Pwoblèm sa pa janm pa fini pou ou? Pwoblèm kisa? Sa se ou k wè l pwoblèm wi, mwen menm se pi bon chwa m. Se pi bon chwa w? Ou pa wont a chak fwa w pale de bagay sa se pi bon chwa w? Kounye a w pral chwazi yon pi bon chwa se DS li ye? Kòman l pa DS la? Tout pwoblèm gen solisyon, sesi sela, m pa ka konprann sa w ap di m yo non. DS se nèg mwen, li se nèg mwen, m se fanm ni. M pa wè ki pwoblèm nan kisa sa pral deranje w pou w pa dakò relasyon m. M renmen l nèt, a chak fwa w ap pale, tout DS se nèg mwen, DS, m konnen DS se nèg ou. Non ou pa konnen Laurie. Ou pa konnen. E se si si w te konnen ou pa t ap repete yon seri de bagay. E se si devan m w ap repete yo. Omwen ou wè nan ki soufrans ou ye. Ki soufrans m ye? Tire tèt ou machè. Oh! Laurie, m kòmanse pa ka konprann ou. On pakèt bagay w ap di m, m pa ka konprann poukisa w ap di m li. E se si w konn DS se moun mwen. Gen bagay w ap di m, m pa ka konprann èske se bon sans ou pa gen oubyen se konprann ou pa konprann oubyen se relasyon m nou bezwen kraze. Talè ou oblije move sou mwen, ou oblije monte sou mwen konsa pandansetan se pou byen w mwen ye. M di w sa deja, m pa dakò moun pale mal de relasyon m. E nenpòt moun ki kanpe anfas relasyon m nan se ou menm k ap tonbe paske m p ap tonbe pou ou. Ah bon? M twouve w stipid anpil. M twouve w stipid anpil. Tout pale w se pale DS, pale DS, pale DS. W ap pale l mal. Poukisa? Poukisa w pa vle relasyon m nan? Ou bay pwoblèm ma chère. Manman! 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 Abi? Abi! Abi! Manman! Manman! Abi! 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 Wouyy Abi! Pitit mwen an! Kiyès ki mare w konsa Abi? Hein kote w te ye Abi m pa janm wè w di m non kiyès ki mare w konsa? Hein Abi? Abi! Pitit mwen w konnen depi m pa wè w m pa k viv m pa k. Abi pitit mwen m te sonje w anpil wi. Abi! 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 Abi pitit gason m! wi. Mezanmi, gad kòman, m panse se nan reyalite a m ye wi. Abi pitit gason m nan, kote w ye cheri m nan, kote w ye, kote w ye Abi? Di manman w kote w ye non pitit mwen, di manman w kote w ye non Abi, ou pa konn doulè mwen, ou pa konn soufrans mwen non Abi. Se mwen k pou di w sa m ap andire wi. M pa janm wè Abi, m pa ka manje, m pa ka bwè non. Oh Bondye. Kèt mesye, tout jan m pale ansanm avèk Adasa, tout konsèy mwen ba li pou l kite ansanm avèk DS, li pa janm pran nan konsèy mwen yo. Finalman genlè m ap pèdi DS, ke franchman. Paske mwen tout sa m fè, tout jan m jwe pou l omwen, kòmsi pou l ta kite DS, kòmsi m wè moun sa yo se y ap vin plis renmen m pa ka konprann. Kèt mesye. Finalman, sa m dwe fè? Èske ou kwè si toutfwa m ta avwe DS santiman ke m gen pou li a, ke l p ap chanje davi? O wi, se sa m oblije fè paske si toutfwa m renmen moun nan, m pa oblije kache santiman. E sa, si toutfwa m ap kache sa tou, m ka pèdi DS. Wi, m ka pèdi DS paske DS ka avèk Adasa la, yo gen dwa pati la tou mwen menm. So, ke m pa jwenn DS ankò. Kèt mesye. E m panse ke si toutfwa DS ansanm avèk mwen, l pa avèk Adasa ankò, ke l p ap gen pyès pwoblèm. Ya, m panse ke sa se meyè solisyon pou mwen, pou m kapab gen DS. Se sa m dwe fè. Mwen dwe avwe DS santiman. Ok. Gad gad yon bagay m t ap chèche anlè wi, men m jwenn li atè. M pral lanse misye la, m pral fout mete l menm kote a lòt ti nonm nan. Derespektan sa misye t ap fè m nan, lòt ti nonm nan t ap fè m nan, m fout lanse l. Gade, e konsa l ye la. Byen jwenn li la.